Bonjou, bonswa tout moun. E ou menm avan yè ki t ap swiv nou, w ap wè nou te pibliye ke OIM te fèmen pòt li. Enben jodi a gen bon nouvèl pou ou, paske OIM deja relanse e pwojte nouvo dat pou moun ki te pèdi randevou nan jou sa yo. Pa bliye, rezon ki te fè l fèmen an, se te yon rezon ki te parèt lojik, paske te genyen yon sitiyasyon de ensekirite ki t ap devlope anlè a, ki te ase grav. Men pa bliye, m te deja di nou ke yo te gentan bay lòt moun ki te gen pou vin chache viza randevou nan semèn k ap vini, se paske yo te gentan prevwa ke yo pral ouvri byento. Ebyen oke, kisa yo di nou? Lè nou te konsidere sitiyasyon ki t ap devlope nan zòn Taba a, sant resepsyon pou demand viza Brezil la te oblije rete fèmen pou 3 jou, semèn ki sot pase a. Tanpri, n ap envite tout benefisyè ki gen randevou regwoupman familyal yo ak viza imanitè yo gade ti tablo sa a nan nouvo dat nou mete disponib nan jou k ap vini yo la. Oke? Kounye a, kijan n ap fè? Tout moun ki te gen randevou 20 a 21 jwen kapab pase al depoze anbasad la le 5 jiyè. Oke? Epi, pa bliye, sa se pou moun ki gen viza imanitè. Moun ki te gen randevou 22 a 23 jwen kapab pase depoze le 6 jiyè. Kounye a la, moun ki te gen randevou viza reyinyon familyal le 20 jwen ap kapab pase le 6 jiyè 2023. E m pa konnen èske 21 jwen pa t gen randevou reyinyon familyal, èske se pou sa yo pa pale de sa. Men antouka, nouvo dat yo deja disponib, ou menm ki te rate randevou, ki gade videyo sa, pataje l ba yon zanmi w pou l kapab okouran de dat sa ke OIM deja mete deyò pou l pa pèdi okazyon pa l la. Babay tout moun, nan yon pwochen videyo.